Frè, nou pa mande m koze w ye. Aprè midi, granmoun nan byen pwòp. Men maten an m leve, men granmoun nan nan dòy. M pa nan kout a moun nan non. Epi w ap kouri konsa. Frè, di m pa nan kote w ap kouri. Mwen m a grann mwen k ap viv anndan yon kay. Granmoun nan ka nan 82 zan. Men twouve gon kouzen m ki Etazini. E pandan m chita ak granmoun nan yè aprèmidi, m kote a telefòn mwen sone. Lè m gade m wè se kouzen an ki rele m. Kounye a l ap pale avè m. Li mande kòman granmoun nan ye. M di a li anfòm wi. Men m kote a kouzen an di konsa, o kòman m wè sante granmoun nan ye. M di a kouzen, m wè deyò men m pa konn pou anndan. Koupe sa mwen tande. Ok, m di a kouzen, e fon jan non, m wè tout moun yo ap antre lòt bò a, antre m lòt bò a non. Kouzen an di konsa, o si l antre m lòt bò a e granmoun nan, e kiyès ki pral ret a granmoun nan, o pou l ta antre m la, fò lè granmoun nan ta mouri. Frè, nou pa mande m kote l ye, aprè midi granmoun nan byen pwòp. Men maten an m leve, men granmoun nan nan dòy. On boy ou touye granmoun nan. Kòman mwen touye l la vwazin pou n fè moun? Èske nou wè koze? Men kote lameri? Gad on piyay! Sa leta di nan bagay sa mezanmi?